Priyè aswè di mèkredi 24 fevriye 2021. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? 2 Wa 6, vèsè 16. Sa k avèk nou an, li pi fò pase sa k antoure mechan yo. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen leve non w byen wo, mwen egzalte non w. Wi, se pou yo louwe non w, se pou yo beni non w. Se pou yo rekonèt se ou menm ki wa. Se pou yo rekonèt ou se omnisyan, omniprezan, omnipotan. Se pou yo rekonèt ou se sèl vrè Dye. Se Dye ki konn geri. Dye ki konn konsole. Dye ki konn woule wòch. Dye ki konn fè operasyon. Dye ki fè gran mèvèy, ki fè gwo mirak. Dye ki pa janm pèdi batay. Dye ki toujou ap siveye sou nou. Wi, se pou yo rekonèt ou. Se pou volonte w fèt sou tè a tankou l fèt nan syèl la. O Pè adorab, pèmèt ke volonte w ka fèt nan lavi nou. Ke volonte w fèt nan Repiblik Dayiti. Ke volonte w fèt nan Repiblik Dominikèn. Ke volonte w fèt, Seyè, nan tout sitiyasyon sa yo k ap pase ann Ayiti nan moman sa, nan fwontyè la e dòt. Ke volonte w fèt, Papa. Ke w kapab di yon mo, o Dye damou. Kache nou. Ke volonte w fèt, Seyè, nan lavi chak grenn Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn. Ke volonte w fèt, Seyè, nan lavi mwen, nan lavi pitit fi m, pitit pitit mwen, nan lavi twa pitit gason m yo, nan lavi ti fanmiy mwen yo, ti nyès mwen, neve m yo, Seyè, nan lavi fanmiy pa yo, si manman, papa. Ke volonte w fèt nan lavi fanmiy Alix, fanmiy Boulout, fanmiy Charmant, fanmiy Orné, fanmiy Etienne, fanmiy Félix, fanmiy Placide, fanmiy Stas, fanmiy Jean Baptiste, et d'autres, Seyè. Ou konn non yo, ou konn adrès yo. Nou menm nou kapab bliye, men ou menm, ou omnisyan, ou omniprezan. Konsa nou remèt tout limanite nan men w antyè e akòde nou yon bòn nwi e yon somèy de reparasyon. O non de Jezi. Amèn e amèn. Tout glwa se pou ou menm, Seyè.